kèlkeswa fanm ke m te gen nan vi m nan, li te konn fè sa, li te konn fè sa. Donk nòmalman l ap deranje nou tou. Donk lè de kote, m ka konprann jan ke m di an, emisyon ap plis baze, oubyen tou sa ka toujou rive, lè se yon fi k ap pale, yon gason met sexy, li fè plis efè. Plis efè sou li. Men nou p ap inyore posibilite an. Donk lè yon gason, si yon gason Sitou si fi a se konpare l ap konpare menaj li, swa swa m te konn ex, ex la te konn fè tèl bagay pou mwen ou menm ou pa fè l, ex la te sesi ou menm ou pa sesi, gason sa deranje gason konplètman lè ke Mwen menm tou m ap toujou di sa deranje medam yo tou. Pafwa m konn tande mesye yo ap di ke swa ex la te konn lave pou yo, fi sa li pa lave, ex la te konn fè zong yo, fi sa li pa sesi, li pa fè l. Donk menm si ou ta renmen mennaj ou fè l, ou pa oblije rale ex ou mete an evidans. Cheri, m ta renmen ke ou fè sa pou mwen. Se tou. Donk ou pa oblije rale ex ou vin mete devan. Men ou konnen m p ap bliye medam mwen yo, donk m ap pale pou mesye yo mwen menm tou. Menm si sijè an plis a la portée de mesye yo, men m ka toujou fè yon ti paralèl de medam yo. Dezyèm sa ke gason pa renmen, gason pa renmen tankou lè mennaj yo oubyen madanm yo mete kontwòl sou lajan ke y ap fè. Men sa pa vle di ke yo pa dakò pou kontwole revni yo. Men paske se yon bagay ki nòm anndan tout relasyon, menm anndan yon fwaye, si ke mari an touche, madanm li konn konbyen ke l ap touche. Men pa kont gason pa renmen lè ke w kwense l. Ann pran egzanp, tankou m fin touche la epi Lisa tou vini tou pran kòb la nan men m. Si ke m bezwen ede yon fanmi m oubyen yon zanmi m, si ke m bezwen al nan yon bar oubyen al pran yon byè avèk de twa zanmi, oblije se madanm mwen oubyen mennaj mwen pou ke m al mande. Gason pa renmen ke lè fi jennen yo an sans sa. Paske gason renmen en fason ki trè laj. Menm si ke fi an ap gen plis antre pase l, men pa kont li toujou vle ke lè kòb pa l la antre, li menm li ka di swa madanm li ou mennaj li, men sesi, men sela, men pa kont se pa ke fi an ki sèlman vini, fi an pran sa, epi paske nou konnen ke menm lè moun nan marye ansanm avè w, moun nan gen yon fanmi ke li te soti, sa ka toujou vle ke li te vle èt yon ti kouzen, li te vle èt yon ti kouzin san ke ou menm ou pa t menm okouran. Sa ka toujou rive gen yon zanmi gen yon pwoblèm, li te vle fè yon jès avèk zanmi an, men ofiramezi ou kontwole chak ti grenn dola gason sa genyen, li vin santi ke li jennen nan li menm paske pou l ap vin di w, Li vin malalèz. Egzakteman, pou l ap di, ok cheri, ban mwen tan paske m gen yon zanmi m ki mande m, m gen yon ti kouzin mwen oubyen fanmi mwen ki malad, gason pa renmen sa. Sè ke gason pa renmen lè ke fi a mete kontwòl sou chak grenn dola oubyen sou chak rantre yo. Fòk ke nou jere sa, sa se dezyèm pati. Medam, jan As sot di l, fò yon ti libere pye mesye yo, pa twò kwense yo. Se Sa pa vle di ke w pa gen kontwòl revni mari w, se yon bagay ki nòmal. Se vre, bon, le pli souvan, lè medam yo ap met kontwòl, kòmsi yo plis panse ke mesye an ka gon ti akote, ke l ap bay, ke l ap glise kòb yo. Men, Kòmsi, ann pa rantre nan ka sa, paske jan Ad sot di l, pafwa, gason an ka gen yon jès, swa l te vle fè avèk yon fanmi l, yon zanmi l, ou pa oblije okouran. Donk, ti detay sa yo, pa rantre ladan yo. Yon fwa ke ou jwenn pati pa w la, men fòk mesye yo konn sa tou. Fòk moun nan nan tèt li tou. Pafwa, yo konn kite madanm yo yon ti jan neglije l, epi y ap fè pou fanmi, pou zanmi. Ou konprann? Donk la, m p ap aplodi mesye yo nan sans sa. Men yon fwa ke, kòmsi fi an li menm, li jwenn pati pa l lan, Ke li eseye kontante l ansanm avèk li epi lage pye mesye an, si l vle fè yon bagay, si l vle kòmsi fè yon bagay swa pou zanmi l, pou fanmi l, pou l fè tèt li plezi tou, donk pou l jwenn posibilite a se. Pou l jwenn posibilite a. Paske se anpil bagay ke ou jije ki pa anyen, se li menm ki vin bay yon pwoblèm ki deranje gason andedan yon relasyon. Adlisa Show, Adlisa Show, Adlisa Show. Lòt bagay ankò gason pa renmen lè ke mennaj yo oubyen madanm yo fèl. Fòk ou kite gason an fè sa ke li abitye fè, tankou yon bagay ke li gen lakay li kòm yon abitid. An nou pran yon egzanp, yon gason depi ke li leve se spò ke lal fè. Gen gason depi yo leve e spò yo tou al fè. Men pandan ke lap fè spò a, ou vin deranje l. Menm si ke li pa montre w ke ou deranje l vrèman, men nan li menm li santi l deranje l. Konsa tou gen lòt mesye tou, lè yo leve se swa anndan machin yo yo ale, swa yo anndan machin yo, oubyen swa se sou li yo y al y al ranje. Men moun nan fè, tankou lè moun nan leve nan maten, moun nan fè yon bagay ke li santi ke li plis alèz. Swa ke mennaj ou vin lakay lakay ou, sa ka toujou rive se nan e devan televizyon ke l al chita, vwala, swa ka rive se yon match foutbòl, se yon baskèt k ap jwe, se la ke li santi ke li alèz. Men sa pa vle di ke pou w ap, si ke w bezwen yon bagay ke w pa ka mande l sèvis lan. Men gen yon fason pou w rive pou ke w mande l san ke w pa deranje l nan li menm. Paske gen yon jan ke w rive sou moun nan pou w di, a de m pou leve, se espò w ap fè. Depi w vini nan televizyon w rete, lè sa otomatikman ou tou deranje moun nan totalman. Men gen yon jan ke ou rive sou moun nan, menm si ke w mande moun nan yon sèvis, nan li menm li santi l deranje, men pa fason ke w rive sou moun nan, ou pale avèk moun nan, moun nan p ap santi ke l vrèman deranje. Men si ke ou pale avè l trè brit, ou pale avè l mal, moun nan menm si ke sèvis ou mande l pral rann ou l wi, men l ap fè l contre volonte l. Se ke nou sipoze ke kite gason avèk tout abitid ke li genyen, pa, m te ka di pa yon abitid ki mal, men yon bagay ke w konnen ke moun nan renmen, yon bagay ke w konnen chak maten ou toujou wè moun nan fè l. Tankou gen gason depi ke yo leve, tankou si yo gen kèk zanmi bò lakay yo, yo konn leve swa al ba yon ti blag avèk zanmi an pandan kèlke minit aprè sa yo retounen lakay yo. Men se pa rete pou w ap rele chak maten w kay entèl, chak maten w kay entèl, non. Paske sa se yon abitid. Menm si w pa vle l, gon jan kòmsi w ka retire abitid la lakay li, epitou ki p ap deranje, men fòk ou konnen kòmsi abitid lan p ap sòti kòmsi du jour au lendemain. Ou ka toujou pale avè l, ou ramne l, ou ramne l, jiskaske li detache ansanm avè l, paske yon bagay li te atache ansanm avè l, li p ap ka rete pou l kòmsi dezatache ansanm avèk li konsa. Vwala, paske gen abitid ki nan yon moun, li difisil pou ke l soti. Se jan ke ou menm ou pral anplwaye langaj ou, jan ke ou pral rive sou li, ki pral fè konnen kòman li menm l ap reyaji anvè. Bon, nou ka pran yon ti egzanp trè senp tou, paske si gason an, pa egzanp, jan w te di an, se son, li renmen, li atache avèk foutbòl li. Donk sa ka toujou rive pandan l ap gade match lan, ou bezwen sèvis. Men si sèvis lan irjan, oke, gon fason w ka mande l, menm si l yon ti jan deranje, men kòmsi li p ap twò ba sa. Men tou, si sèvis lan li pa twò irjan, pa egzanp, se yon ti dlo ke w bezwen, oubyen etsetera, se gason ki pral pran, ou ka di l sa, men ou di l kòmsi tann lè premye mitan an fini, lè nan brek lan, la leve, bon lè konsa, nou panse ke li p ap twò deranje nan sans sa. Nou panse nan fason sa, nou chak ap jwenn yon fason oubyen pou nou kite moun nan avèk abitid ke li abitye e fè, se pa yon bagay ki mal, men se yon bagay ke moun nan viv avè l, ke li pa fasil pou retire l nan li menm, e si ke ou eseye adapte w ansanm avè l, non sèlman nenpòt sèvis ke w mande l an retou l ap fè l pou ou e ni ou menm p ap deranje, ni li menm tou li p ap deranje. Lòt bagay ankò Lisa, pa janm fè gason an santi ke li pa gason andedan relasyon an. Lè w di pa gason an ki sans? Men nan ki sans ke m vle di sa? Pafwa, ou ka wè gon bagay ki gate andedan kay lan. Men moun nan jis rele yon bòs pou vin ranje l. Gen gason, se li k pral deplase pou achte sa k gate a, li menm ki vin mete l. Men konsa tou gen gason tou, se yon jis yon bòs ke li rele vin ranje l. E menm jan tou, mennaj ou ka ansanm avè w epi telefòn ou gate, epi li jis rele yon zanmi, li di zanmi l lan, al bay telefòn sa a ranje mwen. Men pa kont, gen lòt moun, akoz se telefòn mennaj li gate, se li k ap deplase pou al kot bòs la al ranje l. Men lè sa a, pi wè di, a se sèl sa w pwòp, ou pa fè anyen serye anndan relasyon, men fòk ou pa minimize l konsa. Fòk ke ou bay tout valè ke li genyen. Paske menm sa ke li santi ke li ba yon moun fè an, li menm tou se pa fè ke l pa ka fè l. Men se konsa ke li ye natirèlman nan li menm. Bon, pou m pran yon ti egzanp kòmsi ki pi senp, tankou m ta di w, pa egzanp, ou bezwen yon bokit dlo, epi li rele, gason an rele yon lòt moun oubyen yon lòt timoun bò lakay li, li fè pran l pou ou. Li fè pran l. Lè konsa kòmsi, pafwa, medam yo ka wè li, piske se yon lòt moun li rele, kòmsi yo vin santi ke li pa itil, men yon bokit dlo m bezwen, ou pa ka desann pou al pran li, kwè gason ye. E pafwa ou konn menm nan diskisyon ak moun sa, a sa w itil anndan kay la, oubyen sa w itil anndan relasyon an. Ou wè sa m di la, li vin pa bay moun nan valè anndan relasyon an. Paske fòk ke nou pa janm rive nan nivo sa pou ke nou fè gason santi ke li pa gason vrèman. Bon, mwen m ap toujou di sa tou, gon jan ou di l, menm si moun nan se yon timoun li te rele pran dlo a, a cheri, se yon bokit dlo, ou pa bezwen al deplase entèl tout eksprè pou vin fè sa, donk ou ka eseye pran l. Lè w pale avèk moun nan konsa, kòmsi gon lòt amoni, gon lòt anbyans nan relasyon an. Lòt bagay ankò gason yo pa renmen, ou pa dwe janm fè gason an santi ke li pa ase pou ou. Lè ke nou di pa ase pou ou an, tankou lè ke moun nan ansanm avè w, moun nan ap fè lanmou avè w, moun nan ap fè love avè w, men fòk ou gon jan pou w rive sou moun nan, sa ka toujou rive ke moun nan pa satisfè w. Paske gason jeneralman, Menm si l konnen ke li pa ka satisfè w, men l pa janm vle ou konnen, vwala, li pa janm vle ke w konnen ke li pa ka satisfè w, se ke toujou ap bay tout randman de li menm de jou an jou pou ke l toujou satisfè w. Men lè ke w al di l sa, li vin santi l tankou se yon ensilt, tankou li vin santi l jennen, vwala, li vin santi ke l jennen tankou, vwala, sa ka vin fè l menm strese e pandan tout relasyon li pa janm fè. Li pa ka fè de meyè de li menm. Men li t ap pi enpòtan ke ou gon jan pou ou pale ansanm avè l, si ou kapab ede swa mennaj ou, swa mari w, pou di ok, men nan ki fason ke m vle l, men nan tèl jan ke si ke w fè l sa ka rann mwen pi byen, sa ap pi bon. Men olye ke pou al nan di ke ou pa fè anyen, ou sou kabann ou pa remet anyen, tankou jan gason medam yo toujou di l se bonjou pwèl ou ye. Paske lè ke w di on gason sa, ou vin fè ke nan li menm li vin strese. E kòmsi menm si l t ap fè yon fason pou l satisfè w, men lè w vin di l sa, li vin 4 fwa pi pa ka satisfè w ke jan l te konn fè l avan, paske strès gentan anvayi l. Men si ou te di l sa kòmsi yon fason, oubyen oryante l, Oryante l, cheri, men kisa ke m renmen, men kisa ke m vle, men nan ki fason ke m ap santi m pi alèz. E ou menm ede l tou. Li t ap plis amelyore. Egzakteman, ou menm ede l tou. Si ke se yon pwoblèm, swa andirans ke l pa genyen, oubyen se yon jan ke li pa konn kòman pou l manye kò, ou menm ou jis oryante l, ou jis di l lè ke l fè w tèl fason, tèl fason, ou santi w plis alèz nan tèl fason, tèl fason, oubyen ke si te kèk vitamin, kèk ji w ap fè pou li pou kapab ede l rete avèk tout andirans li, sa pi bon olye ke ou toujou fache ansanm avè l, ou toujou ap di ke li pa janmen enpòtan, ou vin fè ke l santi ke l pa enpòtan nan sans sa. Nou panse ke medam fòk ke nou jere sa paske gason pa janm vle fi wè feblès yo nan sans sa. Yon ti bagay enpòtan mesye yo renmen ankò, fi a dwe toujou prezante nèg li tout kote l pase ansanm avè l. E sa k pa ka prezante yo, sa w ap fè ansanm avèk yo? Tankou fi pa ka prezante w, swa ke li, swa ke moun ki nan vil la pa reprezantab oubyen ke se yon mesye mare ki nan vil sèlman. Men pa kont. Non, men gen moun ki kontante yo an kachèt. Non, se pa sa. Men nan ki sans ke m vle di w sa, Lisa? Tankou gason renmen lè ke ou, tankou ou mete l a la hauteur lè ke li rive yon kote. An nou pran egzanp, si ke ou ale nan yon fèt, swa lakay zanmi w, swa ou al lakay yon gran paran w, ou jis vini avèk moun nan, ou mete l chita, san ke tout moun ap gade moun nan nan zye, li pa konn kisa moun nan ye pou l menm. Lè sa gason an nan lide l. Kòmsi se moun yo k ap devine. Egzakteman, devine kiyès li ye, mwen wè sa kiyès li ye. Men li t ap pi bèl lè ke w vini, ou prezante moun nan, zanmi w lan oubyen fanmi w, ou di ok mwen prezante w. Egzakteman, ok mwen prezante w entèl, entèl se mennaj mwen oubyen li se mari m, li se fiyanse m. Lè sa kote w ye an gason vin santi pi konfòtab nan li menm e lè ke ou pa se yon fyète li ye paske gason an lè ke ou pa prezante l tankou pa gen yon kote ou sèlman mete l chita yon kote. Ou pafwa yo konn menm pa chita kot gason se ale retou lap fè. Li vin ap panse anpil lòt bagay pou li ka menm di ok poukisa fi sa konprann sa. Paske si ke zanmil swa ke zanmil ou di zanmi sa enpòtan pou ou, ou pa ka prezante swa mari w oubyen mennaj ou oubyen fiyanse w, lè sa moun ap doute. Ou vin fè moun nan doute de ou menm. Men son bagay ki tap senp, ou parèt on kote avèk gason an, ok m prezante w se mennaj mwen, oubyen se fiyanse m, se mari m, lè sa gason vin santi ke fyè nan li menm, e lè sa non sèlman ou bay moun sa yo respè, e ou fè gason gen, moun sa yo gen respè pou gason an, paske ou leve tèt gason devan moun sa yo, e konsa tou gason ap vin santi ke li plis alèz bò kote w, e on lòt fwa ke w envite l yon kote li pap di w non ke l pap ale, men l ap plis anvi anle avè w paske li konnen nenpòt kote ke l rive ansanm avè w, ou fè valè l. Medam nan sans sa, mesye yo renmen sa anpil, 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 lè ke, lè nou parèt yon kote avèk mennaj nou pou ke nou prezante l, nou di ke li se mennaj mwen, li se mari m, swa li se fiyanse m. Bon, pou m dekoupe sa w ap di an, ou ka pa prezante l. Kòmsi nan yon sans, paske fò n pa inyore posibilite a. Pa egzanp, ou fèk renmen ansanm avèk moun nan, ou konnen debi relasyon yo toujou, moun yo toujou vle kòmsi kenbe l antre yo de. Epi moun nan ka te toujou bezwen yon kote pou l ale, donk li di moun nan akonpanye l, ou konprann? Donk nan sans sa, ou ka toujou pa ko avwe relasyon an. Men lè sa a, se konsantman nou tou de. Se, vwala, nou. Nou tou de. Donk, mesye an konnen li prale antanke zanmi, oubyen ou menm ou konnen w ap deplase avè l antanke zanmi. Donk, nou poko ap devwale sa. La a, se konsantman nou tou de. Donk, la, li p ap deranje ni youn ni lòt. Men se pa sa ki sa. Nan sa ke w di an, si ke moun nan renmen ansanm avèk gason an, li pral ka yon matant li oubyen yon kouzin li oubyen yon kouzen l, nenpòt bagay la. Men se paske li santi ke li alèz avèk moun nan. Non, paske si ke moun nan pa alèz avèk moun nan, moun nan p ap janm leve pou l di entèl ann al kay Non, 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 non. Ban m di w, sa konn rive, sa konn fèt, sa konn fèt. Fò n pa inyore posibilite yo, sa konn fèt. Moun nan konn apèn renmen ansanm avèk, kòmsi de moun yo apèn renmen, donk nou ka di kòmsi relasyon an jèn. Kòmsi youn ap swiv lòt, yo poko vle avwe sa. Ou imajine w moun nan te swa yo te tou nan wout la, li di w oubyen ann pase tèl kote ansanm avèk mwen, oubyen moun nan pa t atann ke l ta pral rankontre avèk avèk swa yon matant li, yon paran l kèlkonk, epi li vin rankontre ansanm avèk yo. Donk la ka toujou pa gen prezantasyon ki fèt. Sa ka toujou rive tou cheri w ap akonpanye, men a kondisyon ke nou pa pran devwale sa. Sa yo konn rive. Men kòmsi pa prezantasyon sa yo, m pa wè l se yon pwoblèm. Paske de moun yo, yo dakò, yo poko ap devwale sa. Men se lè kòmsi ou renmen ansanm avèk moun nan, souvan fwa kòmsi ou konn wè youn nan paran yo gentan okouran, epi kounye a moun nan envite w oubyen ou ka wè paran m okouran, epi kounye a m envite w al nan fèt kay yon matant mwen epi m pa ka di, oubyen m envite w al nan fèt kay zanmi m, m pa ka prezante w la, gon bagay ki pa mache. Men sa m vle fè w wè a, yon gason ki pa vin sou serye, li p ap janm anvi ke w prezante l swa devan yon zanmi oubyen devan fanmi w. Paske si gason konnen ke li vin sou serye, menm si ke m pa di ke li pral, ou pral pou afiche l sou swa sou pwofil Facebook ou oubyen WhatsApp ou, sa se yon lòt bagay ki diferan. Men, parèt nan yon lye avèk yon moun, tankou m ap mache nan lari ansanm avè w, epi m rankontre, swa nou rankontre yon zanmi nou oubyen yon fanmi ou, ou jis di ok m prezante w mennaj mwen oubyen m prezante w mari m, fiyanse w, m pa wè okenn pwoblèm nan sa. Bon la mwen menm, sitou nan ka medam yo, Medam yo pa renmen prezante moun kèlkeswa zanmi yo oubyen fanmi yo pa renmen prezante toutan yo pa sur kan menm a 50 pousan nan relasyon. Antouka Lisa, sa fè gason mal anpil, sa e sur. Gason toujou santi l konfòtab lè ke li parèt yon kote, gason vin pou serye. Gason vin pou serye, gason toujou santi ke l konfòtab lè ke l parèt yon kote, swa moun ki nan vil lan fè l a lonè. Moun ki nan vil lan prezante l vè piblik lan. Lè m di piblik lan, swa yon fanmi li, swa yon matant li, swa yon kouzen l, oubyen yon zanmi danfans li. Li tou santi ke li alèz pou ke demwazèl lan prezante l pou l di ok sa se mari m, sa se mennaj mwen, sa se fiyanse m. Bon mwen menm m ka sèlman fè yon ti ajoute tou piti piti, si relasyon an jèn, epi moun nan envite w yon kote li poko prezante w, ann pa bay sa twòp anplè. Konprann, ann pa bay sa twòp anplè. Paske nou menm medam yo, m konnen paske m se fi tou, tout tan yo pa kwè, jan m di an nan relasyon a 50 pousan, donk yo Lè sa gason vin doute anpil. Paske si ke, pa egzanp, si ke nou gon nonb de tan ansanm, nou gentan santi nou alèz. Mwen byen di w cheri, si n gon nonb de tan ansanm, sa se yon lòt bagay. M byen di w, mwen di w si relasyon an jèn, donk l al yon kote avèk fi an, fi an pa prezante l, li pa oblije bay sa twòp anplè. Paske nou menm medam yo tout tan nou pa sur nan relasyon an menm a 50 pousan lap difisil pou nou prezante kòmsi moun nan bay paran nou oubyen zanmi. Dans ce cas medam, jan Lisa di an, si relasyon an jèn se konsantman nou tou lè 2 an kap konnen èske nap prezante l vè fanmiy lan oubyen vè yon zanmi, men konsa tou si nou tou lè 2 an dakò se yon reyèl plezi pou gason an wè ke ou mete l a lonè devan fanmiw e devan zanmiw. Lòt bagay ankò gason renmen lè ke w ba li respè e andedan yon relasyon ki pa gen respè nou gentan konnen relasyon sa pap grandi paske respè an se li menm ki baz tout relasyon. Quand il s'agit ke pou nan yon relasyon avèk yon gason wap derespekte l pou fè nenpòt sa ke w vle, sa li pap dakò ansanm avèk ou. Sitou si wap derespekte l devan moun, devan zanmi l oubyen fanmi l, lè sa gen anpil bagay ki vin pase nan tèt li ki vin fè l mal. E chak fwa ke wap e chak fwa ke ou fè yon aksyon ou derespekte gason an, nan li menm li santi ke l jennen. Nan li menm li santi l jennen. Toutan ke ou ka bay gason an plis respè e ou pa pa paske m kapab di lè ke w bay yon moun respè, sa pa vle di ke se pè w pè l poutèt sa. Ou bay moun nan respè paske ou menm tou ou merite respè. Si ou menm ou vle respè, ou dwe kòmanse pa bay moun ki nan vi w lan respè. E lè konsa, ni ou menm tou w ap jwenn respè an an retou, e li menm tou, l ap toujou jwenn respè an nan men w. Si ke ou pa bay yon gason respè, se l ap toujou santi l jennen, e menm lè ke l soti avè w an piblik, l ap toujou pè pou ke w pa gen kèk reyaksyon mal pou w fè devan l. Bon, kòm ou deja di sa, pou moun nan kòmsi jwenn respè an, fòk li bay respè an tou, m pa menm bezwen al di fòk mesye yo tou yo respekte medam yo, ou konprann? Men pafwa, fòk respè an li pa mache avèk awogans lan, fòk nou di sa. Paske souvan fwa mesye yo konn pran pòs chèf yo, donk yon ti jan lè y ap pale tankou se lòd y ap pase fi an, medam yo tou yo pa renmen sa. Le pli souvan, medam yo konn derespekte gason yo, se apati de la, kòmsi. Reyaksyon yo. Vwala. Tankou mesye an lè l ap pale, yon ti jan pale di, yon ti jan pale rèd e moun nan pa di moun ki rèd avè w. Donk, lè w fè sa, moun nan kòmsi li konn gen tandans elve vwa l tou, epi di w dè mo oubyen pa konnen, kòmsi pou l montre w ke se pa jan w ap pale oubyen pou l montre w ke pawòl ou p ap pase. Li fè eksprè menm kòmsi li fè l. Men, nou ka di kòmsi se gason an ki chèche sa. Si w te pale ansanm avèk li, kòmsi avèk dousè, ou te pale ansanm avèk li avèk yon ton ki pa t deranje l, m pa ret kwè ke gon seri de bagay li t ap di w oubyen gon seri de aksyon ke li t ap fè, ou konprann? Donk se, fòk mesye yo ti jan jere sa bò kote pa yo tou. Sèt, medam yo dwe yo respè, men non sèlman yo dwe medam yo respè, gon seri de mesaj yo vle fè pase, ou pa oblije fè l pase avèk awogans. Donk, plis ou fè l pase avèk dousè, ou fè l pase kòmsi avèk yon ton ki pa egzajere, moun nan ou vin mete l nan po l, li vin plizoumwen konprann ou. Donk, otomatikman, oubyen m ka di kòmsi natirèlman, l ap respekte w. Dènye pwen nou pa ka ale san ke nou pa touche, e sa vrèman enpòtan, pa janm eseye korije yon gason an piblik. Lè ke w korije yon gason an piblik, ou vin jwe sou otorite l, ou vin blese l. Lè ke w vin blese l lan, kounye a li pral oblije fè yon reyaksyon pou l montre ke kote ke ou bese l an piblik lan, li menm tou li pral fè yon jan pou ke li rabese w tou. Lè sa, sa ka vin tounen dozado pou nou nan piblik lan. Moun nan kapab fè yon bagay, pandan nou ka an piblik epi vin gen yon ti malantandi antre nou 2 an. Sa ka toujou fè ke youn fè yon ti reyaksyon ki pa bon. Men se pa nan moman pou w ap kale zye sou moun nan, pou w ap rele sou li oubyen medam yo gen mòd ke kwipe gason an oubyen menm reprimande gason. Gason pa renmen sa. Olye ke ou fè sa, pito ke sa ke gason an fè w lan, ou jis pase sou li. Lè ke ou rive swa lakay ou oubyen li fin depoze w lakay ou, epi ou di ke cheri, ou te fè m tèl bagay ke l pa bon. Men lè ke ou al pran pòz tankou se ou menm ki chèf nan relasyon an, paske gason pa renmen ke lè fi a pran tankou pòz se ou menm ki chèf anndan relasyon an. Lè sa, ou vle di ke gason pran jip lan ou menm ou pran pantalon an. Lè sa, sa pa bon. Erè ke nou pa sipoze fè medam se korije swa mari nou, mennaj nou, fiyanse nou an piblik. Moun nan fè nou yon bagay, e m pa di ke pou fè yon move reyaksyon, sa ka toujou ke ou chanje dimè ansanm avè l, men nan moman pou ap rele sou li, oubyen pou ap fè tout moun gentan wè nan nou 2 a gen yon bagay ki pa mache, sa pa bon. Moun nan fè yon bagay, souri an dwe toujou la, epi a 2 nou regle sa. E si ke Nou plis baze sou sa yo pa reprimande. Nou pa menm di gason. A vrè di ou pa dwe reprimande yon moun nan piblik tou. Kòm nou te plis baze sou gason. Paske lè w fè sa, ou vin fè moun nan wont. Ou vin rabese moun nan vrèman. Ou vin fè moun nan tankou l pa itil vrèman. E gen moun si kòmsi gen moun ki renmen wont. Egzakteman. Paske moun vrèman an swa ou pa reprimande an piblik. Ka tou gen yon reyaksyon ke w fè, yon jès ou fè moun nan, ou ka montre moun nan ke sa l fè a ke w pa ou pa apresye l avèk yon jès, men lè ke w reprimande moun nan an piblik, sa deranje l konplètman, konplètman. Nou panse ke si ke ou vle gen yon relasyon ki vrèman kòrèk e yon relasyon ke tout manm yo respekte, nou swete ke pou tande tout konsèy ke nou pote la yo, e konsèy sa yo ap itil ni si ni si ou marye e ni si ou poko marye, paske bagay sa yo se yon bagay ke nap fè chak jou andedan relasyon an ke nou pa janm rann kont, se bagay ke nap deranje gason an chak jou e nou pa wè ke sa anyen, Paske se ti bagay ke ou wè ki pa enpòtan, ki ou neglije, se li menm ke ke li anpil valè devan yon je yon gason. Tande konsèy sa yo e mete yo an aplikasyon e nou pap regrèt. Nou te gen. Kontinye avèk nou Adlisa e pa bliye ke emisyon sa se Adlisa Show, donk nou fèl sou YouTube e se yon emisyon ki tradwi tout tèks Facebook nou yo an videyo. Ou menm ki pako abòne avèk chanèl lan fè sa e envite zanmiw, fanmiw fè sa. Ou menm ki ta renmen pase nan show lan tou ou ka prive nou sou paj Facebook lan oubyen Instagram nan pouw fè sa pou ka rantre an kontak ansanm avèk nou. San nou pap bliye diw ke sponsor ofisyèl Adlisa Show se LMC Production. Wap jwenn nimewo yo aprè videyo an siw bezwen yo ou ka kontakte nou. Se te avèk ou Adlisa, a la pwochèn pou yon lòt emisyon. Adlisa Show, Adlisa Show, Adlisa Show.